Kèt man, misye pa fò man. Ou pa fò ditou. Tande, tande, tande. W ap pran videyo a men. Yo, tande non. Kèt man, sa misye gen pale nan tèt mwen konsa. Kite m fè travay la non. Poukisa w pa vin met m fè l? Kite m fè travay la men. Non tenten. Yo, pa bezwen fache men. Videyo misye t ap fè la. Se jis yon videyo n ap fè, ok? Donk, nan videyo jodi a, pa bliye non an se Sadrek Jean Baptiste. Nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman pou fè, pou double yon pèsonaj. Pou menm mwen menm, m ap pale avèk menm mwen menm nan ankò, pou nou chita yon sèl kote a, n ap dyaloge. Donk, pandan m ap fè, m pral montre nou kòman pou nou fè sa, se pa mwen k pral fè l, men se misye k ap montre nou kòman pou nou fè travay sa, ok? M pral montre nou sa nan videyo jodi a. La, w ap gade mwen chita pou kont mwen, m pa gen pèsòn ansanm avèk. Mwen anrejistre premyè plan sa a kote m chita pou kont mwen, se kòmsi te gen yon moun ki te chita anfas mwen an. La, m kòmanse ap fè pil makak yo, m ap fawouche misye, m ap di yo, bagay la e pa konsa l fèt. La, m ap fè tout aksyon yo pou kont mwen. Epi mwen anrejistre dezyèm sa a kote mwen avèk djakèt la. La, mwen vin chanje rad sou mwen, m vin mete djakèt sa a sou mwen pou l kapab parèt de moun. Ok, m pran videyo sa a, kounye a m vin mete l anlè. Epi la, w ap vin gade, w ap wè la, videyo avèk djakèt la vin bouche sa kote m ak chemiz la sou mwen an. Kisa m pral fè? M pral nan Control Effect, m ap desann anba, m pran ti sa k tankou yon plim nan, epi kounye a la, m vin koupe videyo a, ok? M pase la, 4 kote sa yo, la w ap vin gade, m gentan vin gen 2 videyo. M vin gen 2 moun nan yon plan. M avanse sa a plis dèyè, ok? Kounye a, nan ti espas sa a la tou piti, m gen yon ti mak ki koupe a ki parèt. Kounye a, sa m fè la, m fè yon ti agrandi sa a tou piti. Epi la, videyo m nan vin totalman la, m vin gen 2 moun nan yon sèl sèn nan la k ap pale ansanm. Donk, kounye a la, ann fè yon ti repwodui l tou piti. Ok. La, m vin gen 2 moun nan yon sèl sèn nan ki vin ap pale. Donk, se konsa sa fèt. Pa bliye abòne sou chanèl la pou plis videyo. M gen anpil bèl videyo. Si w pa t renmen videyo a, di m sa pou m kapab konn ki videyo enterese ansanm avè l. Pa bliye abòne sou chanèl Sadrek Jean Baptiste la. Baww!